Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gade videyo sa a. Se yon ti videyo m pral fè, m pral montre nou yon ti demonstrasyon kòman ke nou kapab prepare yon mask. E paske m kwè m t ap gade de gran medya kote ke yo t ap di yo gen pwoblèm pou yo jwenn mask, tou sa. Sa se deja yon ti mask ke m prepare mwen menm. E m pral mete li pou nou kapab wè kòman li ye. Epi apre sa, m pral montre nou kòman nou menm nou kapab reyalize youn. Si tankou nou ta gen nesesite vrèman pou yon mask, men nou pa ta jwenn nan famasi kèlkonk oubyen kèlkeswa nenpòt lòt andwa ki vann mask. M pral mete li ansanm avè nou. Men li. Sa se li menm. Paske mask lan, li sipoze kouvri ni bouch nou, ni vizaj, ni bouch nou, ni nen nou. Sa se mask lan. Ok, m panse nou wè l la. Kounye a m pral retire li. M pral retire l. Epi mwen pral montre nou kòman nou kapab reyalize pwòp mask pa nou. Premyèman, n ap bezwen yon klams. Men ni, pou n kapab klamse. N ap bezwen elastik. Elastik. N ap bezwen yon sizo pou n kapab koupe avèk sa nou ta anvi fè l lan. Nou kapab, paske gen mask ki fèt an tisi tou, pa sèlman avèk jan nou wè yo fè l lan. E si nou ta, si tankou, sitou moun ki konn koud yo, si nou ta gen tisi kòmsi elastik, nou kapab fè l ansanm avèk li. Men mwen m ap itilize yon tisi konsa. Men mwen menm kòm se Kanada mwen ye, se kòmsi n ap bay Dollarama yon ti pwomosyon tou. Mwen pral reyalize li avèk yon valiz Dollarama. Sa se youn ke m te deja reyalize youn ladan l deja. Men sa, sa se ti valiz ki pi piti an. Li kapab, ou kapab jwenn nenpòt 5 ladan l. Men pou m byen montre nou, m pral pran yon valiz ki deja poko menm koupe, epi tou pou nou kapab wè kòman demonstrasyon an kòmanse. Nou gen valiz sa a la a. N ap ranje li. Pa bliye tou nou t ap bezwen yon sizo. N ap ranje li. M pral koupe manch valiz lan. M retire premye manch lan. M mete l dèyè m nan. M retire dezyèm manch lan. Sa nou pral fè la kounya, nou pral koupe mitan la, valiz la o milye. Ok. Pral koupe li konsa ankò. O milye. Jan n ap gade an, e n ap kontinye koupe li. E pa bliye mwen te oblije anlve son orijinal videyo a nan pati sa, koz m gen bebe m nan ki t ap fè bwi. Nan kòmansman li te fè kèk ti bwi, men pati sa te gen plis bwi ladan li. Sa koz ke m te anlve son orijinal la nan pati sa. Jan nou wè a la, n ap fini mask lan. Nou fin koupe li la. Sa nou pral fè kounya, nou pral pran yon mòso napkin pou n ka fè mezi an, pou n koupe l sou li, jan nou wè m ap montre nou an. M pran mezi sa mwen menm, paske sa ap fè mezi vizaj mwen. Si gen moun ki ta pi gwo pase m, vizaj yo ta pi gran pase m, pi gwo, yo ka pran youn pi gwo. N ap vire l nan sans ke nou pi alèz pou n koupe l. N ap koupe l la. N ap kontinye koupe li. Ok, kounye a nou fin koupe l, jan nou wè a. M depoze l la epi nou pral pliye li. Moun ki te lekòl yo, si nou sonje jan nou te konn fè, nou te konn pliye pou n te fè ti vantay yo lontan lè n te lekòl. Se konsa n ap pliye l, men n ap pliye l nan sans sa an lon. N ap pran san nou pou nou byen pliye li. Pa bliye moun ki pote ti ide sa pou nou. Se nou pa, nou ka rele m Bibi Love Joseph oubyen Chou Love sou paj Facebook mwen. M gen kont Facebook mwen ki se Bibi Love Joseph. Epi paj Facebook la ki se Chou Love. M gen kont YouTube lan tou ki se Chou Love. Se love love. Si nou vle nou ka toujou ban m love la sou yo. N ap klamse la, n ap klamse li jan nou wè a. M ap pran san mwen la pou m byen fouye li pou m klamse l. La m klamse li epi n ap ranje li, n ap pran san nou, make sure nou ke nou byen ranje li pou n kapab klamse lòt bò a menm jan nou klamse lòt la. Ok. Ok, nou pral reklamse lòt bò a la. Fò nou byen ranje li pou nou fouye li o milye nan klams lan epi nou klamse li. Sa nou wè n ap fè la, n ap mete l nan sans ke nou pi pito. M vire l nan sans sa mwen menm. Kounye a la, nou fin klamse li epi n ap pran elastik, n ap bezwen de. Jan nou wè n ap fè a, pa bliye n ap pran de elastik. Jan ke m te di nou an. Men, toutotan nou ta pran de elastik ki menm gwosè, ki pi gran tou, l ap pi alèz pou nou. Nou pral klamse l la, jan nou wè n depoze l sou li an. Nou pral klamse l. Pa bliye, mas sa li lavab, nou kapab lave li. Nou pral klamse lòt bò a tou, menm jan nou te klamse premye a. Epi pandan n ap klamse l la, e menm jan mwen gen moun ki di ke mas ki ka plis enpeche nou pran maladi an, se mas ki gen flit yo. Sof ke jan de mas sa yo, yo kapab fè prevansyon pou nou menm si nou ta gen maladi a, pou nou pa transmèt li a lòt moun. Jan nou wè m ap montre nou an la, se vrèman, si nou ta gen nesesite vrèman, nou pa ta gen mas, nou ta vrèman gen nesesite, epi nou ta bezwen yon mas. M panse si tout moun ta kab itilize yon mas, menm si li pa gen flit e si ta gen kèk moun, kèk nan nou ki ta enfekte, li t ap anpeche, li t ap enpeche plis moun enfekte. N ap mete l la ansanm. Mete li. Pa bliye jan ke m te di nou an, toutotan elastik la ta pi gran, li t ap mye. Menm jan nou wè gen yon elastik ki pa twò byen ranje ke m pa t wè sa, elastik m te pran an. Elastik m te pran an, li te manke gran. Se jan nou wè a, nou kapab fè pwòp eksperyans pa nou. M ap di nou mèsi a chak moun ki pral tande e gade ti videyo sa a. Mèsi. Non pa m se Shoulove.